Hello, hello guys, kòman nou ye? Ok mes amours, se yon ti bagay nou vin pote pou nou. Wè m di nou ti bagay, yon ti tèt nouvèl. Depi nou wè aktris nou, Leika akonpanye de aktris nou, Lay. Nou gentan wè, depi nou wè vizaj sa yo, se aktris pa nou, aktris prefere nou. Mes amours, sa nou pote pou nou aprè midi a, nou pote yon ti tèt prank pou nou. Nou pral prank yon aktè nou ki nan team pa ansanm avèk nou. Nou pral prank li aprè midi a, men kòman nou pral, nou genyen aktris Lay nou, Lay ki pral konplis nou. Se li menm ki pral jere tout bagay, li menm ki pral eksite show a pou l kapab pi bèl, pou ti tèt prank lan kapab bèl. Mes amours, m poko konn kòman prank lan pral pase. M poko konn kòman l pral pase, si l ap fache, si l ap kriye. Ah! Ann rete swiv, n ap swiv kòman l ap fini. M pa ka di nou kòman prank lan pral dewoule, se pou la premyè fwa nou pral prank aktè nou sa. Nou pa konn kòman l pral dewoule, sa k ap pase, si l ap kriye. Ah! Nou pa konnen mes amours. Ret branche, n ap vini. Se aktris pa nou, Leika and Lay. Ciao. Antanke manm, kòman e kisa ou ye ankò? Pwofesè disiplin nou, nou te ka di Kendji gen yon polemik antre nou paske m konprann jan m pral pale ansanm avè w la, m pral efase w anpil. Men kèlkeswa ou efase ou pa, aprè si l le fo, m a eseye fò m trap de kote. M ap kontan abòde kèlke tan la. Ou pa janm aktris nan fim. Sa se yonn. Yo mande pou gwoup lan reponn ou. Ou pa vle, ni rete zen, nou pa kite w. Ou wè m te gen pou te rele nou nan komite. A chak fwa, fim nan ap fèt, nou pa admèt pou nou prezan. Epi anplis tou, se kòmsi se nou menm ki toujou ap rale kò nou. Èske se yon pwosè difisil? Epi anplis tou, m vin resanti gen yon fòs kote Kendji, bon m pa di se ki Kendji, yon fòs kote, menm si nou pa di n ap repran AJPP, nou gentan wè Kendji p ap nan mitan nou kòm yon eleman pètibatè. Pou n fè analiz yo, kòm te ka di, nou konn sa ki vle di eleman pètibatè. Sa vle di, Kendji gentan montre nou nan mitan nou, li se yon eleman pètibatè. Menm jan m te ka di li se yon fè pa nou. Paske Kendji antanke prefè disiplin, se pa konsa ou ta sipoze reyaji. Ò, ou te nan AJPP anvan nou menm, si èske ou ka okipe yon plas nan nou menm? Pandansetan, èske se ou menm ankò ki pou ta soti pou ta fè? Ok. Se te koupe pawòl ou wi. Ou gen de bagay w ap aprann. Men ou toujou prezan nan modèl. Lè nan lè m prezan, se kraze. Si se lè Ou mèt li. Mwen pran yon kou anglè avèk yon kou. Bon, premye jou, ki genyen nan mitan nou nan AJDP. Bon, nan petèt sa, m p ap di manti. Sa, etanke ou nan mitan nou, ou nan mitan nou, ou mete w se kòmsi ou efase kòt ou. ou bay nou gen plis valè pase l. E poukisa, e ou pa santi se yon frè l te ye? E m pa t bay sa pou li. Ok. Fò m di sa, m ap di sa. M pa bay ni atis yo plis valè, m pa bay ni moun plis valè. Ou konn pou ki rezon? Lè ane fini ansanm avè w, mwen se yon moun ki kalme. E gen anpil moun ki p ap janm ka konprann mwen. Kendji, fon ti pale pi fò m pa tande. Mwen di konsa, m pati, mwen bay HTP plis tan m, mwen pa bay Woodens plis tan m. Lè pa di w se prèske menm jan. Ok, èske l ta sipoze menm jan, wi ou non? Bon, pou mwen menm, li ta sipoze menm jan paske youn nan HTP, youn nan Woodens, yo prèske menm jan. E pou m ale pi lwen, HTP gen yon komite. Donk sa vle di, ou wè depi nan non Kendji, ou kòmanse nève m la. Depi non Kendji, ou gentan demontre m la, ou bay Newton plis valè ke HTP. Ò, pandansetan kisa ou ye nan HTP, se fondatè HTP. Ou gentan demontre m ou bay Newton plis valè ke Merline, tande koupe pawòl ou. Kendji bay li menm, wi. Enben se sa menm, Kendji bay Newton plis. Kendji wè kèlkeswa jan ou lè se pa kesyon pale pa Kendji. Merline, m te kite w t ap poze kesyon, ban m fin pale aprè. Kite m fin pale. Si pou lapide m, w a lapide m aprè. Se pa kesyon de lapide. Non, Kevin. Kendji pa gen dwa fè sa. Fondatè HJTP li ye wi. E poukisa jodi a se li k ka trèt nou? Wi, lè Kendji la nan klèb la, m potko menm an ka konn kilè li t ap vini. Wè, lè m al nan klèb la, lè m premye al nan klèb la, se le moman ou Kendji te mennaj Blanca. M pa t menm rekonèt Kendji. Ni an blan, ni an nwa. Kendji t menm menm. Hein? Kendji t menm menm. Epi pandansetan, Kendji fondatè HJTP, epi jounen jodi a pou se sa w fè nou. Pandansetan, ou pran Kounye a la, si m di m ap swiv Kendji la. Petèt si Kendji pa pran nan fanmi HJTP al pote bay Kendji. E, wè la, kòmanse mete dout nan mwen menm ansanm avèk ou. Se pa kesyon mete konfwont. Se sa l ye. Ban m di w, ban m di w. Kite moun nan rele, men nan gen desizyon, li ka li toujou la, gen desizyon. Non, Kendji fondatè li ye. Wi, menm ke l fondatè gen desizyon. Ou pa wè chak moun ap di konsa pou nou retounen a dans lan, Kendji pa janm dakò. Li pa janm dakò. Tande, èske ou te gentan konn moun nou dans yo plis ke nou menm? Kisa m di nou la ki pa rapò m pa dakò pou Kendji, si w te dakò, se pa janm sa w t ap di. Se pa janm. Depi sou plas la ou sonje kòman w te reyaji. Kòman w t ap pale avè m. Ou sonje kòman w te reyaji. Non, ou pa Kite m fin reponn, kite m fin reponn a sa m ap di. Apre sa, si n ap lapide, nou lapide. Jiska prezan, m poko janm pran pou m tande w non, paske antanke prefè disiplin, Ebyen, ou pa t bezwen poze l kesyon. Se pa sa. Non, e pa de sa. Kendji poko janm nan kesyon. Tande l! Ebyen, kounye a, tande l! Ah. Bon, w pa vle tande l. Tande l toutouni! Non, m ap tande w. Ok. M dakò. Bon, ou pran pawòl nan HJTP al pot anba. M konnen sa m ap di yo. Èske, kòman? M konnen sa m di yo. Ou pran nan pami nou al pote bay Newden. Ou pran nan HJTP al pote bay Newden. Pandansetan, timoun yo, yo menm, yo pa janm konnen si y ap viv ansanm avèk frè. Ok. Èske w ka di m kisa m pran nan HJTP? Jiska prezan, ou menm ou konn kisa w fè. Paske ou se yon trèt. Ou pa fè l? Ou pa fè l? Gwo trèt, gwo trèt ou ye, Kendji. Ann pa rete la, ann pa rete la, ann ale, ann pwolonje. Non, kite yo pale ak Kendji. Pa gen pwoblèm. Wi, ou trèt. Èske mwen menm, premyèman, m pa aktif nan HJTP? Ou aktif nan Newden. Tande, tande, premyèman, m pa aktif nan HJTP. Kisa m jwenn nan HJTP m pran bay koute, bay nan Lè nou pale yon pawòl, nenpòt sa k pale a ou pote l nan HJTP. Ta sanble ou gen yon moun nan HJTP ou anvi fè byen, ou menm ou pa anvi fè byen avè nou. E m pa t bay sa pou ou. But antanke yon fondatè. Wè la, Nan pwoblèm. Wè la, Yon ti jan. E pa kesyon. Non, men, tout pawòl, tout diskisyon k ap pete yo, se ou menm ki fè yo, Kendji. Ki diskisyon? M vin konnen sa k pase yo, m vin konnen, m ka kòmanse vin konnen avè l. M ka pa deside pale. M ka pa deside pale. E telefòn w ap vin pran la? E telefòn w ap pran? Prèv, li bay bay. Kounye a la, w ta fin ekri yon mesaj Kendji, ou ta kite l? Li t ap janm kite l. Chodyè nan dife a, l ap boule. Li t ap janm kite l. Lwil m te met ladan l. Kite pou dife a. Bon, m gentan fè yon chan. Ban m ale, ban m al met dlo a. Ou wè m se yon moun, a chak fwa, yon moun, si w gen pwoblèm ansanm avè m, m pa gen pwoblèm. Rele Kendji, men tèl bagay ou fè, tèl bagay ou fè, tèl bagay ou fè. Mwen m ap di w wi, men kisa, men kisa, men kisa. Non, ou fè twòp. Ou pa ka yon moun konsa. Non, non, kareman pou pran pami nou, w ap pote anba. Non, ou pa sipoze fè sa. Ou trèt nou. Kisa m pran nan AJTP m al pote a? Sèl sa m reponn. Depi w di m men kisa, men kisa, m ap di w wi. Bon, ou fè l, sa vle di mwen koute w. E pa Mèlin, e pa m fè l. Ou pa sonje menm jou ou te rele Pè Wil, ou te rele Chèna, ou te rele kòman, yon ti gason, e Geng. Lè w te rele yo t ap esplike yo pawòl yo, sa vle di ou menm ou sèlman rete w ap vide pawòl sou yo, ou panse pa gen moun ki t ap konnen. Ebyen m konn tout sa tande, tout diskisyon k ap plede fèt ni nan bay maryaj yo e ou menm ki fè tout. E ou wi, depi soti sou maryaj yo, m pa t janm panse si te trèt konsa. Ok, kòm ou di se mwen, m pa gen pwoblèm. E pa kòm yo di. Wi, kòm yo di se mwen. Paske tout sa y ap di, nou p ap janm kwè. E sèl Bondye k anwo nan syèl la k ap di konsa, k ap di wi Kendji te pale, o wi Kendji pa t pale. Ou pa janm vle pou AJTP renouvle? Ou pa janm vle. Ok, Kendji, kounye a bay rezon k fè w pa vle. M ap pale men li pa vle m pale. E pa kesyon m pa vle w pale. Epi tou m pa janm vle, m pa janm pa vle pou AJTP renouvle. Mwen m te di, mwen wi m te di konsa, si AJTP ta wi ta repran, sof Didi pa vin ladan ankò menm. Kòman pou li pa vin la? Wi, ki fè ke, e li menm kay pot koze bay timoun yo de Didi. Tande, tande. Li menm, li pa vle wè Didi non. Tande sa m ap di la. Kendji pa renmen non. Non, w ap fè m fache. Non, m pa renmen sa. E pa Silans, Merline. Non. Fè bèy la. Kisa m fè a? M pa Kendji granmoun ou ye, wi, granmoun ou ye. M pa konnen, m pa konnen anyen. E pa granmoun Kendji ye la. Silans, ann kite pati sa. Dayè pa gen moun ki ka bat ou e ou menm. Kisa m fè? M pa gen pwoblèm. Kisa m fè a? Ou menm ki fè. Kisa m fè a? Koze ou pran sou Didi w al pot anba. Koze m pran sou Didi. Wi, koze ou Gen lòt moun k ap swiv nou la, n ap lèd. Koze m pran sou Didi. N ap lèd, n ap lèd, n ap lèd devan kamera. Kòman? Kisa m konnen de Didi? Li la, gen kamera. Kisa m konnen de Didi? Tout sa w al di yo. Kisa m konnen? Ah, nou bon! W ap vin di tim nan, nou tim. Nou pran moun yo. Ah, e ta swiv. Gade je gen dlo ti Eh, talè a li di konsa, oh, pa janm gen moun ki ka prank li. M demontre w sou menm lòdi sa m prank ou. Ann ale. Vin pale, di m ki moun w ap di. Lage tim nan Kendji. Ann ale, ann ale. Team Merlou, team aktris Merlou, ann ale, ann ale, ann ale. Team aktris Merlou, team Loy. Ann ale, lage tim nan. Team aktris Merlou, team Loy. Ok, ann ale, nou pran mes amours, ret branche, ret branche, abòne, pataje, like. Yon ti tèt prank nou t ap prepare pou aktè nou Kendji. E nou te gen aktris nou Loy ki te konplis nou. Nou t ap prepare ti prank sa pou nou. Ret branche, pataje, like, kòmante. Ret branche, n ap vini. Mèsi.